Baby mwen pral trase kata nan ren w. Kata mwen pral trase kata nan ren w. Kata lè m di w sa m pral trase kata nan ren w mwen gen lontan m ap chache yon nonm ki konn monte, ki konn bese, ki konn bete, ki konn. Bonswa tout moun, byenvini sou Okam TV pou yon lòt podcast videyo. Jodi a nou pral fè yon ti analiz sou yon sitiyasyon k ap devlope ant Rutshelle Guillaume avèk Blondy Ferdinand. Si w se yon moun ki entèlijan, ki gen bon sans e ki konn pataje opinyon, pran san w gade videyo a avan w kòmante. Pèsonèlman, m pa fanatik okenn nan medam yo. Pa kont, m renmen estrateji yo itilize pou fè kòb e pote yon chalè ki pa t genyen avan nan HMI la, sitou nan kan atis fanm yo. Ou ka pa renmen Blondy Ferdinand, se dwa w. Men w pa ka nye li smart anpil. Li konn trè byen ki zèl kat pou l jwe, ki bouton pou l peze pou l sisite reyaksyon edmi li yo. M pral montre w klè kòman l ap jwe yon jwèt ki byen planifye anfas Rutshelle Guillaume. Sèt fwa si, se Rutshelle ki kòmanse avan, avèk pòs sa sou kont Twitter li. Li ekri, Tout sa m fè, l ap eseye fè l tou. Rutshelle fè pòs sa paske Blondy Ferdinand te jwe yon pwogram avèk Katalòg Gabèl nan Monreyal. E ansanm yo te entèprete yon mizik ke Rutshelle te fè avèk li ki rele Kata. Wouch, cheri mwen pral trase kata nan ren w. Baby mwen pral trase kata nan ren w. Kata mwen pral trase kata nan ren w. Kata lè m di w sa m pral trase kata nan ren w mwen gen lontan m ap chache yon nonm ki konn monte, ki konn bese, ki konn bete, ki konn di, ki konn mache. Ou mete m an penpa. Blondy Ferdinand ta pral reponn Rutshelle Guillaume avèk plizyè tweet. Li kòmanse avèk sa, Rest in peace makomè. E li kontinye, Ou pa gen kay, ou pa gen machin, ou pa gen biznis, ou pa ka gen nèg. Nan kisa? Alò li vle di nan kisa l ap kopye l lan. Menm si Rutshelle lwe yon apatman nan Pòtoprens pou l abite, l ap fè kòb lontan. Li gen dwa poko achte kay. Konsa tou, li gen dwa gen tè a, li poko fè kay lan. M panse sa ka pase. Blondy mande anraje. Li kontinye. Lè w fin pran tout ti bway, tout pwomotè, melanje ak timoun serye nan HMI la, epi tout fè bòz, sa w gate repitasyon yo, kounye a tout konnen w. Se Blondy ki tagèt ou? M te toujou ba w love ak respè, jouk ou kite ti perik 200 dola fè w pèdi valè w. M pa renmen fanm ki pap benyen. Atis rilaks. 2020 an, nou pap bay santi grès sa yo. Souzou pou perik sa yo Guerrier Bosco yo sou mwen. Di l pou mwen, si se pou perik l ap ede atake m konsa, m ka ba l perik san l pa bezwen pwomote m. Aprè anpil tan, Rutshelle fè pòs sa pou l reponn Blondy. Epi. Epi. W ap vin bat mwen? Hum? Si n ap gade byen, Blondy Ferdinand kreye yon fason pou l kolabore avèk tout èks mennaj Rutshelle Guillaume yo ansanm avèk èks mizisyen Rutshelle te travay avèk yo. Li kòmanse avèk Fantom. E n konnen premye hit Rutshelle, se avèk Fantom li te fè l. Jin Pierre li tire 2 kou avèk mizik Palmarès lan. Yon bò li met presizyon sou Florence, men yon lòt bò, li itilize menm pakou Rutshelle te fè an, nan sans ke li kolabore avèk papa rap lan. Li pran yon pati nan piblik rap kreyòl lan pou swiv li. Dezyèm mouv entèlijan ke l fè, se desann ann Ayiti, fè yon mizik avèk Roody Roodboy, ki se dezyèm moun ki bay Rutshelle yonn nan pi gwo hit nan karyè l, e yonn nan pi gwo hit nan karyè Roody Roodboy tou. An fen kont, nou kapab wè Blondy Ferdinand ap swiv pakou Rutshelle la à la lettre. Kounya la grann kesyon, èske l ap jwenn menm rezilta yo? Antouka nou la, n ap swiv. M pa te ka ale san m pa ban nou bon nouvèl sa. Echann Fresh ekri yon paragraf kote l prezante Fantom eskiz li e di nou se 2 granmoun, nou ka aji yon lòt jan. Dayè, ou pral papa setyèm pitit ou. Li lè pou panse. An menm tan tou li te fè yon live pou l eksplike tout sa l te di nan paragraf la. M ap kite l pou ou epi w a va gade l. Gade, ou wè sa m post maten an? M post bagay sa, m post bagay sa pou tout, pou tout gangstè, pou tout gangstè ki deyò a. Ou konprann? Pou tout timoun, timoun ki fèt Ayiti, pou tout timoun ki nan ghetto yo, pou tout timoun k ap gade Haitian Fresh avèk ap gade Fantom. Ou konprann? M post bagay sa pou yo. Ou konprann? Gade, te m di w, nan lavi sa, papa, gen de bagay, gen yon bann bagay ki rive moun nan lavi sa, si yo te chita yo panse, yo fè 2 minit yo panse, li pa t ap rive yo. Ou konprann poukisa? Paske lè m ap gade jan m te, jan m pale a, m pa nan lari a ankò menm. M te nan lari a, m te nan lari a avèk yon bann nèg, yon bann bandi, yon bann nèg, pifò nan yo nan prizon, pifò nan yo mouri kounya, yo pa la. Ou konprann? So, yè swa, avan yè swa, ou konprann, tout bandi m yo, tout nèg mwen t ap rele m, yo t ap pale, epi gen youn, gen youn mwen pale a misye, aprè misye wè post mwen an, maten an, paske ou konnen, pifò, lè e bòs ou ye, men, lè e bòs ou ye, ou gen yon bann nèg ki avè w, y ap fè sa w di a, ou konprann, y ap fè sa w vle poutèt kòb, poutèt yo vle w panse yo avè w. So nenpòt makak ou bezwen yo fè, y ap fè l pou ou. Ou konprann? Paske, so m di misye, lè misye li sa m mete maten an, misye rele m maten an. Li rele m a 7 è di maten, misye di m. Epi misye se yon nèg lari li ye, yon nèg ki gangstè. Poutèt sa m di nou, m vin live la pou m pale avèk tout gangstè yo. Tout gangstè yo avèk tout nèg, tout nèg ki vle fè yon bagay avèk vi yo. Yo vle fè yon bagay avèk lavi yo. Ou konprann? Epi gen de bagay ou fè, papa, ou pa fè l pou moun nan, non. Ou fè l pou tèt ou. Ou pa fè l pou moun nan. Ou pa fè l pou moun ki fache avè w la, moun ki rayi w la, moun ki vle, ou konprann? Ou pa fè l pou moun sa, ou fè l pou ou. Sa misye di m, misye di m si l te gen yon zanmi kankou m lontan, li pa t ap fè 15 an prizon an. Epi misye tonbe kriye nan telefòn nan, men. Se yon gwo gangstè misye ye, men yon nèg kòmsi li pa nan rans. Nou konn, tout moun konn nèg ki pa nan rans yo. So m pale a misye, m di men, te m di w, misye di konsa, lè m leve maten an, premye bagay mwen li, e sa w te ekri a, li di si m te gen yon zanmi kankou w, si m te gen yon zanmi kankou w, m pa t ap fè 15 an prizon. Ou konn poukisa misye fè 15 an prizon? Paske l te nan yon klèb, yon nèg frap, like, touche tenis li. Yon nèg met pye l sou tenis li pa aksidan. Epi li gade nèg la, nèg la gade l bak, yo joure lòt. Epi lè l sot nan klèb la, li ba misye 2 bal nan tèt. Nèg la mouri. So yo ba misye 20 an prizon, li fè 15. But li di si l te gen yon zanmi kankou m, ou konprann, li pa t ap fè prizon an. Gade, si w li sa m di a, men, m ap esplike nou menm sa m post la. Sa m post la se yon bagay m bezwen tout Ayisyen, m bezwen tout Ayisyen li bagay sa, paske Ou konn nan lavi sa, lavi sa vit. Lavi sa, nou panse nou gen yon bann tan nan lavi sa, nou pa gen yon bann tan. Ou konprann? Paske nan pozisyon m ye kounye a, nan pozisyon m ye kounye a, m pa gen pou m vann dwòg ankò. M pa gen pou m batay a moun chak jou, m pa gen, m gen yon bann nèg avè m k ap manje chak jou poutèt men menm. Y ap manje chak jou poutèt men menm. So, chak desizyon m fè, fò m fè l pou yo, fò m fè l pou pitit mwen, fò m fè l pou Bondye. Ou konprann? E pa pou moun mwen fè desizyon sa. M fè desizyon sa paske lari a ta pral cho, ta pral gen yon gwo gè nan lari a. Ou konprann? Epi m gen yon bann fanatik, misye gen yon bann fanatik tou. Ta pral gen yon bann, paske gen yon bann moun ki rele m maten an menn, yon bann gangstè, yon bann nèg. Yo di, men m renmen ou menm, m renmen misye. Ou konprann? Met tèt nou ansanm pou nou ka travay. Nou ka, si nou pa travay, ok, but sa n ap fè a, sa w ap fè a e bon bagay. Paske m pa t vle di anyen, but m renmen nou toulède. Epi lè m panse de bagay sa, e kòmsi, ou konnen gen magazin, gen magazin, gen bagay t ap chofe. Yo bezwen, yo ta bezwen wè yon bagay konsa rive, ou konprann? Yo ta bezwen wè, yo ta bezwen sistèm. Yo ta bezwen wè gen sistèm, yo ta bezwen wè gen sistèm misye, yo ta bezwen al nan gè, ou konprann? Mwen mouri oubyen misye mouri, e sa ta pral, e sa, e, lè bagay konsa vin serye, e sa t rive. But, moun ki t ap tiye nou, e pa menm a misye ki t ap fè l. E nèg mwen ki t ap fè l oubyen nèg misye ki t ap fè l. So, lè m ap panse de bagay sa, m di, èske misye se yon nèg mwen rayi? No, e pa yon nèg mwen rayi. M pa konnen l. M pa konnen Fentanm byen. Fentanm se yon moun m just respekte, m ba l respè l paske sa l fè pou Ayiti, sa misye te fè pou Barikad, pou tout bagay. So, se yon Ayisyen, ou konprann? Menm si gen moun ki ka pa renmen misye. Men menm, m pa konnen nèg moun pa renmen an. M konnen nèg, ou konprann, m te toujou avè l Miami, ap pale avè l tout bagay sa yo. So, lè m panse de sa t rive a, m mande tèt mwen, m di Haitian Fresh, e si yon nèg te di fucking Haitian Fresh, sa w t ap di? Ou t ap fache oubyen ou t ap... M di m pa t ap renmen sa. M pa t ap renmen sa si yon nèg te di non m, site non m, epi l mete fucking devan l. Si m t ap renmen sa, so lè m gade m di, m te ka, m pa t ap renmen l, m pa t ap renmen sa. So e poutèt sa, ou konprann, e poutèt sa, ou wè m ekri bagay sa, paske Ayisyen nou ye menn. M toujou ap preche tout Ayisyen met tèt yo ansanm, fè sesi, fè sela. Epi premye moun pou m gade, e tèt pa m pou m gade. E tèt pa m pou m gade, paske ou gen moun ki sòt, moun ki lèd, yo sòt. Satan pral di, oh, misye, a, m te bezwen wè gè, m te bezwen, poukisa w ap bay, m ap mande padon. Te m di w, on sèl moun ou mande padon e Bondye sèlman, Bondye sèlman. But gen de bagay, papa, ou wè, gen yon bann timoun k ap gade chak bagay m ap fè, y ap gade chak mouvman. Kounye a, si m al regle yon bagay yon lòt jan, y ap di, oh, bon, Haitian Fresh, yon nèg m te renmen anpil, anpil, anpil. A misye, gade, gade, gade bagay misye ap fè, gwo bòs. M respekte misye anpil, epi gade sa, gade jan misye al fè bagay yo. E sa pou w panse, ou panse de bagay konsa. Ou konprann? So, Ayiti a, se yon moun ki renmen tiye tèt yo. Yo renmen tiye tèt yo. Yo renmen, yo renmen, yo pa renmen gade lòt t ap moute. Ou konprann? Paske, e pa sitiyasyon sa m ap pale. M ap pale de tout sitiyasyon nan lavi w. Nan lavi w, jan w viv. E tout moun ki pa renmen w, sa w pral fè? W pral batay a tout moun ki pa renmen w? Ebyen, w ap batay chak jou. Paske gen anpil moun ki ka pa renmen Haitian Fresh. Gen anpil moun ki renmen Haitian Fresh tou. But moun ki pa renmen w yo, on sèl bagay ou ka fè, ou just pa al devan yo, pa pale avè yo, bloke yo, epi al viv lavi w, jan w viv lavi w. E konsa pou w viv. Paske menm gen yon bann gangstè ki mouri, ki nan prizon, si m te ka pale avè yo, jan m ap pale avè nou la, sa pa t ap fèt. Yo pa t ap tiye moun nan, oubyen moun nan pa t ap tiye yo. Yo pa t ap nan prizon. Epi si w gen moun ki avè w, moun ki avè w, moun ou respekte ki avè w, epi yo pa pale avè w jan m ap pale avè nou la, sa e pa zanmi w li ye. E pa zanmi w li ye. Gen yon bann moun ki te prepare pou y al, ke m pral fè, m pral fè, m di, nan, men m pa nan bagay sa yo ankò. Gade, depi w gen plis ke 21, ou gen plis ke 20 an, 25 an, ou sipoze ap panse yon lòt jan. Ou pa sipoze ap panse de bullshit. Ou pa sipoze ap panse de gè.